La, m ap montre nou jan m fè prezantasyon an, kijan kèk sale a te sòti, m met chokola, ti chanpay, fè bèl ti dekorasyon, avèk, m fè avèk pwavon, m fè fòm kè, bagay. So, ann antre nan videyo a kounya mes amours, vin aprann fè yon bèl ti krèp sale. Mwah. Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè w ap gade videyo a, se zanmi pa w, Berline. Ou menm ki fenk vin sou chanèl la, m ap di w welcome, e ou menm ki la deja, m ap di w mèsi paske w toujou rete abòne avèk chanèl YouTube la. So, e ou menm ki poko abòne, sa w ap tann pou w abòne? Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou ou, ke m espere ke videyo sa se li ki pral fè w abòne avèk chanèl YouTube la. M pote yon bèl ti videyo pou nou, kòm nou gentan wè nan tit la ki se kijan pou fè yon krèp sale lakay ou. Li byen senp e byen fasil pou fè yon krèp sale lakay ou. E poutèt sa m vini m pote bèl ti videyo sa. La m ap montre nou mise en place des ingrédients mwen te fè a deja. Ok. La se vyann moule an mwen te gentan prepare deja. Sa e montre m ap montre nou ke tout sa m te gentan prepare. N ale sa e vyann moule an, jan m te di nou an, m te gentan prepare, m te mete l nan bòl la pou l te ka deklase. Sa se fwomaj la. Sa se marinad mwen te prepare a, se yon epis li ye. Ok la, sa e pwavon, jan nou konnen an, piman dous, sa se zonyon. Sa se pwavon li ye toujou, sa e magi. Sa se lwil, sa se goya, yon sòt de magi li ye toujou. Sa se ranchero, sa se sòs anglèz, sa se sèl, sa se mayonèz, epi sa se vinèg. Ok, sa se pat m pral fè krèp sale a. Dakò, kounye a nou pral kòmanse, m pral aprann nou kòman pou nou fè krèp sale nou mes amours. Dakò. La nou te ka wè ke m ap lave men m. Se paske m al nan vyann nan. Sa k nan men m nan se ay vinèg la m ap montre nou la. M ap mete vinèg la nan vyann nan. Se konsa pou nou lave vyann moule nou. Ok. Mete vinèg mwen. Kounye a m pral peze vyann nan. M pral peze vyann nan nan vinèg la. Pou vinèg la byen antre nan vyann nan. Byen peze l. M ta plonje kamera pou m te ka wè pi byen. Dakò, so. Byen peze l. Ok, la n ap wè ke m pran paswa mwen, m ap peze vyann nan ladann pou m ka retire san avèk vinèg la ladann. Se konsa pou nou fè l. La m pral prepare epis pou vyann moule an. La e fas la nou pral fè a, men se ke sa e marinad la m te prepare a, ki se epis. Nou konnen sa epis ayisyèn konsa pou n fè. Si nou vle ke m montre nou kòman pou n fè epis sa yo, di m li nan kòmantè la pou m ka montre nou kòman pou n fè epis sa yo. La se mete m ap mete l ladann, sa epis la marinad m te prepare a. Yes. Tout bagay fò nou lave l byen lave. La se bè a ki nan men m, m pral mete bè a ladann. M pral mete bè a ladann. Bè a gon bèl ti koulè, wi. Gade jan m ap byen pran san m ap grate bè a. Ok. Lè m fini, m kouvri ti bè. Byen serye. La, n ap wè m ap mete sòs anglèz la. Se ke pa mete anpil sòs anglèz pou l pa nwa nan men nou. Yon ti kal wè nou mete. Tout sa m fin avè l, m bouche yo. M toujou ap brase l. Ok. La nou te ka wè ke m ap mete sèl. Se ke sèl la m pa mete anpil sèl, se ke sèl la pa tonbe fò e sa k fè wè m ap pile vide konsa. M pa mete anpil sèl, ok. M la, se magi a nou pral mete ladan. Yon bon magi mete sèl ladan. La sa e vyann moule m nan ki nan men m la. Ok. Mwen mete l nan epis sa m te fè a. Se ladan m pral mete l epi ke nou pral vire l ann swiv videyo a. Sa se fason mwen koupe zonyon an avèk piman dous la. Mwen koupe yo an peti de. Peti de a se lè w koupe yo an kare. Ok, sa e pwavon wouj la. Sa e pwavon wouj, sa e pwavon vè, sa e zonyon. Sa n pral fè, sa e vyann mouli an. M te gentan mete sou dife la. Li sou dife la avèk marinad la. Nou te wè jan m te melanje l epi m te mete ti dlo ladan. M te mete 3 a 4 kiyè dlo ladan konsa. Kounye a nou pral ajoute yo nan fas la. Ay brase nan m ap brase l la. Nou ka kite l sou dife pandan 5 minit konsa. 3, 3, 5. Sa se fas la ki sou dife a. Oh, m ta bliye di nou ke mwen te mete yon ti piman ladan. Mwen te bliye montre nou ke mwen te mete yon ti piman ladan. Ok. Ay fè. Èske nou pran sant li? Santi bon. Ok, ann al fè krèp. La nou nan krèp la. Sa se pat krèp la m te gentan montre nou depi nan kòmansman videyo a. Sa m ap pase sou li la, se mayonèz m ap pase sou li. Se mayonèz la m ap pase sou li la. Byen dousman m ap karese. A sèlman nou karese tou. Lè n ap fè manje, fòk nou byen karese sa n ap fè a. Fòk nou karese l avèk kè. Avèk de l'amour. Gad jan m ap byen karese l. Oh my God, èske n santi jan m ap karese pat la, byen karese la? La, se vyann mouli an mwen mete sou li la. Vyann mouli an mwen mete. Sa e fwomaj la m pral mete sou li. Ay fwomaj la m pral mete sou li. Men fwomaj la. Mete fwomaj la sou li. La, se pat la m pral fè a, se konsa pou nou plwaye. Nou plwaye yon bò, nou plwaye lòt bò a. Aprè nou kase tèt la. Nou kase 2 tèt yo. Ok, se konsa. M gentan fini avèk pat mwen la, m gentan byen prezante l. Dakò, e konsa pou pat nou sòti. Ok. Jis pou videyo a pa twò long, sa m te mete nan pwalon se bè, bè kwizin nan, mwen te mete yon ti kal nan pwalon jis pou l ka grese. Ok, kounye a la ke apre m fin mete pat la sou li. Se konsa ke mwen kite. pat la jis pou l pran yon ti koulè, jis n ap peze l. Ok, jan w wè m ap fè l la, se konsa pou nou fè l. La nou ka wè ke m ap koupe krèp la, m ap ba l fòm. Mwen koupe l an 2 epi mwen koupe l an 4. Se konsa pou nou ba l bèl fòm, pou l ka byen sanble. E konsa m fè krèp sale a. Ok, m byen gade l. La byen bèl, byen prezante. Nèg la pa ka pa damou. M ap di w mèsi a ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade bèl ti videyo sa. M espere ke kounye a ou konn kòman pou fè krèp sale. Ou menm ki te konn, e ou menm ki konn fè krèp sale deja, esplike m ke kòman w konn fè krèp sale o? Menm si w konn fè l, pa di m ke jan w fè l la pi gou ke pa m nan. Al eseye resèt pa m nan. L ap tou ba w bag la wi. Ok, sa m ap di w ke pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè di m sa w panse. E ede m pataje link lan. So, sa m ap di ke m renmen nou anpil. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Bye. Love you..